Opilon, Frantzy François ap pale avè w, chantè 3F Konpa, nou konnen l, nou fè l anpil bagay nan BDN deja avèk Mass Konpa, avèk lòt djaz ke n pa bezwen di. Kòman slogan an di? Kòman slogan an di, Opilon? Kakaran? Kakaran se gras pou pèp la. O o, kakaran se gras pou pèp la. Bon, m dakò. Tande. Ok, mizisyen Opilon. Depi m piti, m konnen Opilon. Opilon, ban m di w yon bagay. Èske se yon don Bondye ba ou pou fè sa w ap fè a? Bon, Bondye pa fè m chofè machin, men li fè m voye kò m yon kote pou m viv. Pou viv. Pou m viv kanmenm. Ok, ok. Pou peyi a ranje. Si tout tan peyi a, si tout nèg te menm jan avè Opilon, peyi a te ranje. Peyi a te ranje. Te gon mizisyen, tout ti mizisyen, tout k ap pale nan chak zòn. Ok. Men Opilon, yo di m ou pral poze depite pou Bonbad BDN, èske se vre? Bon, pèp la manti twòp, se sa fè nou pa pèdi tan sa a. Ok, ok, ok. Si pèp la pa t manti, y ap di y ap vote entèl anpi manti bay pawòl. Manti, ok, ok. Yo pran lajan pou plezi. Men jan pèp la konnen w nan ba Nòdwès la, Opilon, yo di m yo ka voye w pou depite, sa w panse? E se pou menm, m gen kèk grenn fanm ki te ka vote m, men Ayisyen manti twòp. Ayisyen manti twòp. Non, nou oblije, nou rete nan nivo nou. Men Opilon depi m piti m wè w ap chante men sa k pase èske w gen madanm ou gen pitit tou sa? Bon m fè vi ti geto. Ou fè vi ti geto? Ok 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 men èske w renmen pèp BDN nan ou renmen pèp Bonbad Mol Sen Nikola? Jou m pèdi fèt BDN m pa m kanpe djaz sa yon fwa. Ok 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 men Opilon ane a fò w ta jwe live nan festival ke w konnen m konn reyalize chak 4 oktòb nan Bonbadopolis lan. Ane a piblik lan mande fò Opilon la. Èske w ap kapab prezan e pou djaz la jwenn gaz pou m mete lòt mizisyen avèk ou pou w kapab jwe? Èske w ka fè sa Opilon? Fò w fè bèl resèt tou. Fò n fè bèl resèt pou djaz la. Ou konnen mizisyen Opilon renmen ti lajan tou fò w fè bèl resèt. Woy! Opilon renmen ti lajan. E m pare pou 4 oktòb wi. Ou pare pou 4 oktòb? Ok, ok. Men Opilon, ban m di w, ban m di w. Moun Mol Sen Nikola di m, e ou se moun Mol Sen Nikola, e moun Bonbad tou se nèg Bonbad tèlman w la lontan. Moun BDN tou se moun BDN. Moun ki kote w ye? Mwen m se Sen Jozèf, men m se nèg Bonbadopolis. Ou se Sen Jozèf, moun Bonbadopolis. Bonbadopolis, men moun Omòl renmen djaz la anpil. Yo renmen djaz la. Lè m Omòl yo pa vle m moute Bonbad. Opilon, lè m al jwe Jeremi, m wè Opilon reprezante. Lè m al jwe Kap Ayisyen, mwen wè Opilon nan Kap Ayisyen tou. Men, èske se moun yo ki rele w ale oubyen ou chwazi ale nan tout fèt chanpèt yo? Bon, ou konnen depi w mizisyen, ou chita yon sèl kote, ou p ap ka vire. Ok, ok. W ap manke fè kòb. W ap manke fè kòb. Ou vire toupatou pou rekonèt. Ok, ok, ok. Men, Opilon, ban m di w, poukisa m pa ka jwenn ou live tou lè djaz konpa yo ap jwe, ou mawon, ou pa vin jwe live? Bon, pase nou pa ban m randevou, m rete lòt zòn. Oh, ok, yo pa ba w randevou, ou rete lòt zòn. Zanmi, pran yon ti videyo pou mwen, kenbe l konsa avèk Opilon. Opilon, ban m di w, ban m di w. Èske ane sa, oh, m pa fè piblisite pou moun sa. Kenbe sa avè w, m pa fè piblisite pou moun sa. Opilon, m konnen w renmen Ayiti anpil. Wi, m renmen Ayiti anpil. Èske w pa ta vle peyi a chanje? M ta vle peyi a chanje tout tan. Ok, ok. Pèp, lòm ki fè mechan pa t ap gen mechan menm. Ok. Men m ta vle peyi a chanje. Ou ta vle peyi a chanje? Pou moun pa ta mouri menm. Ok, pou moun pa mouri. Bon, Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, m kwè nou tande mesaj Opilon lage a, yon gran atis Nòdwès konnen anpil. E tout kote l pase, l toujou fè sa w wè l ap fè la. Nou konnen misye gen yon bèl ti videyo k ap mache sou entènèt lan. Tout tan m jwenn li, m ap toujou lage l. Opilon, èske w pa ta renmen gen bèl wout nan Nòdwès pou peyi a chanje, pou pa gen grangou, pou moun pa mouri? Te mèt gen vòlè, gen komisarya, y ap voye lapolis nivo pou yo. Lapolis. Wi, pou peyi a chanje. Si peyi a ret gate, l p ap bon. Fò peyi a chanje. Ou ta renmen peyi a chanje? M ta renmen peyi a chanje tout tan. Pou nou mache jan nou vle. Ki mesaj w ap bay avèk moun k ap tire yon frè parèy yo a? Kisa w ka di yo? M ap di yo, si yo pa di penitansye, se zewo tolerans. Zewo tolerans. Oh, ok. Bon, nou tande, Opilon gon mo l di nou la, nou pa tande l, li di nou pa tiye moun ankò. Pase misye se san w, ou se san l, nou tout la se frè e sè nou ye. Poukisa ou oblije rale zam ou tire yon lòt frè w? Li pa make sense, you know? Ou pa met moun sou tè. Ou pa met moun sou tè, ou pa dwe detwi moun. Poukisa w detwi frè a? Wè, wa, wa. Opilon, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Lage yon dènye mizik pou piblik la k ap swiv ou la a sou tout rezo sosyo yo, e pou pèp BDN nan tou ki akeyi w, epi nou pral pale aprè. nou fè, nou prale. Nou prale. N ap kontre yo, kankan, n ap kontre yo. Opilon, Opilon, kanpe djaz la. M sonje yon mizik ou te konn jwe lontan lè m te piti, egzanp, Yo yo pa t ale ou ta gwòs deja. Sa k pase, medam Gonayiv yo oubyen m pa konnen. Mizik sa a m te konn renmen l wi. Lage l pou pèp la. Oh non genlè m pa nan betiz la non pa di betiz nou pap di betiz la nou pa nan betiz la non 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 pase lemond antye ap swiv ou e atis la pa di betiz la ok lage lage pou yo a men ou mèt lage wi lage. Ok ok ti medam ou mèt lagel lagel bon se pa mwen ki fèl lagel pou yo. Wi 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 wè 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 wa wa wa. Wi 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 wè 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 wa wa. Mwen rele bann mwen, yo pran bann mwen nan menm. Wè yo pran bann mwen, yo pran bann mwen nan menm papa. Majis bann nan la tou. Majistra Ti Brunel, respè pou ou. E ou fè bann nan la tou Majis. Jwe! Bòkò ala move bèt o. Bòkò ala move bèt o. Li fè zonbi pale agoye. Bòkò tchwe moun nan l fè l pa son baton. Fè zonbi pale agoye. Bòkò ala move bèt o. Bòkò ala move bèt o. Bòkò tchwe moun nan li fè l pa son baton. Li fè zonbi pale agoye. Cheri leve pye w. Woy manman. Leve pye w. Cheri leve pye w. Cheri leve pye w. Cheri leve pye w. Alo pilon, bon Madopolis. M konnen w la lontan a djaz sa a. Gen moun ki t ap konnen w ou t ap gentan badjigan lontan men badji a poko moute, ou poko ka chita. Opilon, Opilon. Si gon zanmi ki ta bezwen rele Opilon, ki ta vle bay Opilon ti kòb, ki ta bezwen bay Opilon yon bagay, kijan l ka fè l? Pase mwen menm Frantzy François, e m pa santi m ka fè l ankò. Pase m fè l pou anpil atis deja pou tout kote m pase yo. Men m pa santi telefòn mwen ka reponn pou m fè sa pou ou. Si yon moun ta bezwen ba Opilon ti kòb ki entèna, bon, ki Etazini, ki Kanada, ki New Jersey, tout kote nèt an jeneral ta vle fè yon èv avèk Opilon, kisa yo ka fè pou yo jwenn Opilon? Yo tèlman, yo vòlè 2 telefòn pou mwen. Yo vòlè 2 telefòn pou ou. Kounye a se yon twazyèm m ta vle achte men se mwayen. Ou ta vle achte yon twazyèm, ebyen oke. E m pral tcheke Jean Vernet Marc pou ou, m pral fè de twa kontak pou ou pou m wè kòman pou w kapab jwenn yon telefòn. M pa di w ap jwenn li non, men m pral fè de twa kontak pou ou devan piblik ki la a, k ap tande w, k ap gade w la a. Paske fò w gen yon kontak Opilon. Moun ki bezwen yo fò yo ka jwenn ou. Fò yo ka jwenn mwen. Fò w gade pou wè Jimmy Love, de sa nou fè pou Jimmy Love tou, patnè ki di, Mwen pran desepsyon pou fanm, yo mete m deyò pou fanm, m al penitansye pou fanm. Nou pa konn mizik sa? Ou konn, ou konn tande l baz? Yeah, se sa m fè misye jwe anpil kote deja nan peyi a. Men si yo ta bezwen wè Opilon. Kot ti atis sa a? Atis sa a Pòtoprens li la, trè pwochènman m pral fè misye al jwe Sendomeng. Non. M pral fè misye al jwe Sendomeng semèn sa yo. Wi, m fè l fè anpil kòb. Pa gen pwoblèm. E misye gen yon mizik k ap mache la anpil ki rele E si m pa rele lavil m pa ka gon dola. Si m pa chaje yon machin m pa ka gon dola. Si m pa rele tyòt m pa ka gon dola. Si m pa rele bonbad m pa ka gon dola. O o. Mizik sa ap mache anpil. Opilon, èske si nou ta peye estidyo pou ou al nan estidyo, ou kapab ale nan estidyo pou al chante? Wi, alèz. Alèz. M ap pèdi tan sa a, bon e travay m ap travay. E se travay w ap travay. Ebyen Opilon, e m byen kontan. Zanmi m, èske w pa ta renmen ba Opilon yon konsèy? Sa w ta renmen di misye? Se bòs mwen misye ye. Se bòs ou wi? Wi, mwen se pou li, men se pa manti. Se pa manti. Non pa w se kòman? Ziklè. Ziklè. Pa gen moun ki ta renmen di Opilon lòt bagay? Sa w ta vle di Opilon menn? Se menm fanatik djaz la. Fanatik djaz la? Yes. Ok, ok. Bon bagay. Bèl ti medam mwen yo, èske nou pa renmen Opilon? Anpil. Nou renmen Opilon anpil? Anben bat yon ti bravo pou Opilon non. Bat yon ti bravo pou Opilon. Opilon, pèp la moutre w yo renmen w anpil. Jwe yon ti bagay pou yo tou piti epi m ap kite w. Sa ki pa vle wè m zafè a yo.